di peche. Yon moun ki ka pratike la masturbation, li pa ka kite l fasil. Li vin devni esklav li, pi masturbation an domine l. Kèlkeswa kote w ye, depi l vin nan panse w, w al egzekite l. Yon moun ki renmen pale moun mal, ou esklav pale moun mal. Ou pa gen kontwòl lang ou. Peche lè l rantre nan yon zòn, li bezwen esklav. E se Kris ki di l wi, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Ou sa lè w esklav, se kòmsi ou pa gen volonte ankò. Ou pa gen kouraj devan l. Ou se timoun li. Ou se restavèk li. Li domine w, li kontwole w, li dirije w, li enfliyanse w. Se sa yo rele esklav peche a wi. Yon moun ki livre kò l nan pwostitisyon, li pa ka kite l fasil.